Oh, mèsi anpil. Madanm, m te swaf anpil wi, m fè anpil tan m ap mache, m pa gen machin. Pa gen pwoblèm cheri, pa enkyete w. Ay, madanm. Bagay la bon. Oh non cheri, pa konsa yo kenbe vè. Ou aprann kenbe chanpay. Ok, mèsi. Bon, ok, bon m vin dirèk nan sa m ap di a madanm. Non pa m se Nathalie. E m konn abitye vin la wi, men w pa konnen, paske m gen wè w trè byen. Men sa fè m vin la m gentan konnen m ap jwenn ou madanm. E wè m ka remake m tou mache avèk kè mwen. Sa vle di m vin ofri kè m bay pitit gason l lan, paske m vrèman renmen li. Se yon timoun m apresye anpil, se sex friend li ye, m fè bagay avè l anpil. Men jodi a m vle ofisyèl, ou wè sa m di w, paske m pa ka ap gaspiye lavi m konsa madanm, ou konprann sa m di w la. Jodi a m vle ofisyèl, m vin la madanm. Ban m yon ti chans. Ay. Bon. Wi, ou mèt pale avè m wi cheri, paske. Pou kiyès ou vin reprezante? E mwen vle fè yon sèl ansanm avèk pitit gason lan paske m renmen l anpil. M ap koze avè l lontan sa wi men li di m konsa e pa renmen l pa ta renmen ansanm avè l, li gentan twò alèz avè l paske se sex friend. Ou ban m ti cheri, ban m yon ti pèmisyon pou m pale. Ou twonpe paske m pa viv avèk pitit gason la, e a mari m m ap viv. Wi a mari m m ap viv. Men madanm m pap ka twò rete non paske m prese anpil la wi, m prale madanm. Non cheri, ou mèt chita, ou mèt pale ansanm avè m. Men madanm, m prese anpil. Non ou mèt kontinye. Nan yon lòt fwa madanm. Non ou mèt pale ansanm avè m. Kòman mennaj la rele? E Genlè m twonpe kay. Anfèt, m genlè twonpe kay. Pase se pou Jakòb. Se Jakòb mwen te bezwen. Jakòb? Jakòb. O! Anben, twonpe. Jakòb lan se mari m li ye. Kòman Jakòb fè mari w, madanm? Wi, Jakòb se mari m. Men Jakòb se yon moun menm jan avè m nan kò e mwen Jakòb ye. Kòman Jakòb fè mari w la menm? M pa konprann jan w pale a. Gadon zen. Ben madanm m oblije ale. Men tèlman Jacob la sanwont tou. Eh bon cheri. Jacob pa ka ap ranmase sa. Jacob pa ka ap ranmase sa mwen a la non mwen menm. Men Jacob la sanwont anpil. Kounya la ou menm madanm ou salòp anpil pèmèt mwen di w sa. Imajine w ou pa ka pran yon ti gason men Jacob la menm son timoun tou piti li ye. Bon ki radòt sa? Gadon zen. Apa w vin bat mwen lakay mwen? E pa bat m ap vin bat ou jiskaprezan men madanm oh. Nou anpeche moun viv avèk. E bat ou vin bat mwen lakay mwen kòmsi. Gade m byen, gade m byen pou wè madanm. Gade m pou wè. Men mwen cheri. Bon, kot sa Jacob al ranmase la? Hein, sa k pase? Li vin fè fas kare ansanm avè m nan. Hein, hein, gade m byen. Sa Jacob. Gade m byen. Men ou wè lè w pran gason, gason ayisyen se dyab. Moun sa yo pa sipoze pran yo. Kòmsi Jacob pran sa, sa, menm ke ou ta blende m pa kwè w ap fè demi kiyè ji. Gad jan madam frekan, non ou pèmèt ou soumoun anpil cheri, ou soumoun anpil. Kòman m soumoun nan? Ok cheri, menm lè yo ta blende m pap bay demi kiyè ji, ou menm yo mèt blende w cheri, wap bay tout le mond antye ji. Oh gad kòman yon fanm frekan mesye vin bat mwen lakay, sa w genyen lakay mwen an, ala fanm frekan.